Nòdès se pi piti depatman peyi Dayiti. Li mezire sèlman 1085 kilomèt kare. Li chita sou fwontyè peyi Panyòl ak Ayiti. 283 800 kretyen vivan abite nan 13 komin ak chèf lye zòn nan ki se Fò Libète. Menm jan ak anpil lòt depatman, rive nan Nòdès pa t fasil. Pa t gen wout, se te yon veritab gaspiyaj nan zafè lagrikilti. Depi plis pase 3 zan, yon van chanjman ak devlopman ap soufle nan Nòdès, granmesi kominote entènasyonal la ak popilasyon an ki te chita ansanm pou idantifye ak priyorize pwoblèm zòn nan. Se nan sosyete sivil la kote tout moun yo regwoupe. Donk nou ka pran yon reprezantan, pa egzanp, yon òganizasyon, e vodwizan reprezante, e manm òganizasyon, sektè sante reprezante, edikasyon, pou yo fòme sa yo rele yon platfòm de konsètasyon nan komin yo ke nou rele CCC, ki se Komite Konsiltatif Kominal, e nan seksyon yo li rele CCSC, ki se Komite Konsiltatif Seksyon Kominal. 52 goud. Alò nan sans sa a, m kapab di pou moman sa a, nou gen. Rezilta chita tande a se yon plan devlopman dirab pou zòn nan, ki deja chwazi zòn entèvansyon selon bezwen chak komin ak seksyon kominal. Pwogram sila ap fasilite ni Leta ni ONG k ap entèveni nan zòn nan. Sa ki te parèt pi enpòtan pou MONT òganize, se konstriksyon yon batiman pou mete administrasyon piblik yo, tankou meri ak DGI. Mezon an vin gen pi gwo enpòtans toujou paske biwo ofisye deta sivil se te jis anba bwa pen kaw, se la li te sere. Anpil moun pa t menm byen konnen kote l ye, si yo bezwen fè ak de nesans, kote pou y al fè l. Men gras a gwo kay sa toujou, moun yo gen, yo konn kote dirèkteman ki yon pwen de repè, la yo kapab di yo vin la pou yo jwenn ak de nesans pitit yo. E anplis, genyen kat idantifikasyon nasyonal ki te konn fèt yon ti kote tou piti, tou kwense. Enben nou menm, gras a biwo sa toujou, yo gen kote yo syeje yo. Nan menm komin sila, popilasyon an te gen yon pwoblèm dlo pwòp pou yo bwè. Lontan, timoun yo te konn ap gen dyare, se byen lwen nou te konn ap al pran dlo, e dlo yo pa te dlo ki pwòp vre. Kounye a, yo te konn fè timoun yo gen fyèv, yo te konn fè timoun yo gen dyare. Kounye a la dlo a, dlo sa a yon bon dlo li ye. Li fè timoun yo plizoumwen, menm lè nou trete l. Pi gwo pwoblèm komin Bwapou ak Jandennant se pèt yo te konn fè nan lagrikilti, paske pa gen mwayen konsève rekòlt mayi pou al vann nan mache, ni manyòk pou fè kasav. Danre sa yo te konn sèvi manje pou bèt. Bondye devlope katye a, li voye moulen an pou nou. E kounye a menm kasav la vin vann 50 goud, se lè sa nou manje pi alèz pase lè nou t ap achte kasav la 2 goud la. Kounye a si w achte kasav la 50 goud, w ay revize l 60 goud, ou fè 10 goud benefis. Lontan, te konn gen anpil mayi, men pa t gen moulen ki te pou woule yo. Sa se bèt nou te konn ap bay yo, kochon, bèt, poul, vide yo atè. Kounye a mayi pa gate ankò, anyen, e tout ti mayi nou fè depi nou woule l, n al vann li nan mache, epi nou fè anpil kòb tou kounye a. Jounen jodi a, abitan Nòdès yo pa ka plenyen. Tèt kole kominote entènasyonal la ak popilasyon lokal la pote anpil kichòy. Yon apwòch patisipativ ki ka sèvi modèl devlopman pou lòt depatman yo, sitou nan Nòdwès la, nan Fawès, yon zòn kote ki pa gen lavi.